Wow man, shit. Fanm sa banm pwoblèm tout bon wi. Shit. Ah banm bay misye yon kou mwen. M deja ka mize a la, m bay misye yon kou. Banm tcheke misye. Yo, BP ap gen la menm. Ah ou konnen m te gen. M sou mach lakay ou a la wi menn, tcheke m non menn. M bezwen w wi fò n pale wi apa. Men m bezwen w wi menn, ou konnen m gen bagay pou m pale monchè. Fòk ou la mwen wè. Ou konnen m pa ka pa pale mwen la monchè. Fò n pale wi bebe. Ebyen ok pa gen pwoblèm menn, m ap tann ou. Trankil. Yes. Alright. M ap tann ou. Ok. Bay misye yon biyè a shit. Bon, sa k gen la gran frè menn? Ah, ou konnen menn, poze n trankil epi. Pa gen nouvèl ou menm non apa. Ah, ou konnen menn, nou la n ap swiv, n ap gade menn. E voye m la papa. Aksyon menn, yon news. Monchè pepe, e pa news non menn. Ah, fanm nan k ap ban m pwoblèm konsa e pa non. Fanm sa menn, fanm nan ap domine m wi patnè. Shit. Ah, pa t bagay konsa menn. Ay fanm moun li tèt chaje. Monchè, patnè pa m nan Fanm sa menn, fanm sa tèlman ap domine m menn, yo. Pa lontan menn, fò m chanje fanm sa patnè. Si m pa chanje fanm sa baz, si m pa chanje fanm sa baz, m p ap trankil menn. Ah men, lè w di m sa la chanje vre, mwen se yon machin ou pa chanje. Ah wè. Ah monchè, franchman menn fò m chanje fanm. Yo, m pa ka viv konsa menn, m pa ka viv menn. Pwoblèm sou pwoblèm patnè. Yo, fò m chanje bro. Ah men, men, wè sa w ka fè menn, met may menn. M ap met may wi menn. Men m pral kot yon patnè la menn, yo. M p ap tèlman rete, m te jis pase, ou konnen. M ap ba w bri, n ap tcheke. Pa gen cho non, apa ban m bri nenpòt lè menn, mwen m la menn, semèn sa m pa al travay non. Ah ben ok, pa gen pwoblèm non menn. N ap tcheke. Ok menn. Yeah. Bonsoir. Bonsoir. Kouman sa rete? Wi, poukisa? M jis vle konnen paske m ap pase epi mwen nan zòn nan m rete, m pa konn wè w, m ta renmen konnen èske bò isit la w rete? Poukisa tout kesyon sa? M jis vle konnen paske m ta renmen, m pa gen zanmi, m ta renmen gon zanmi pou n pale eksetera, m jis vle konnen èske bò isi a. Tout sa pa ta bezwen. Chak bout poul blanch ou sot manje la, ou bezwen vin fè dijesyon sou mwen? Silvouplè. Waw.